Bonjou, bonswa tout fanatik Nakin Production yo. M swete ke nou tout byen e nan moman difisil sa yo, nan moman pandemi an, ke yon pandemi k ap fè aktyalite, k ap mache kraze tout kote, k ap fè anpil fanmi pa santi yo byen, moun pa ka sòti pou al travay. Men, nan moman sa yo sèlman ke nou rete pou nou priye, pou nou mande God la fòs avèk kouraj pou nou kapab kontinye. Egzakteman. Nou di Bondye mèsi pou opòtinite l ba nou chak jou. Nou dòmi, nou leve. Avèk gen anpil lòt ki pa jwenn opòtinite sa. Yes. E moman sa, se yon moman pou m di nou mèsi pou chak moun k ap gade videyo nou yo. Mèsi a nou menm ki toujou sipòte nou, malgre nou konnen tout moun se aprann y ap aprann. Men, de kritik ke chak moun pote, sa ede nou pou nou avanse plis, e sa ede nou plis tou. Nou di nou mèsi a tout moun, tout moun, kit ou pa fè kòmantè, kit ou fè kòmantè, nou di w mèsi pou patisipasyon w, paske ou abòne, ou fè anpil, anpil pou nou. Rezon ki fè nou la jodi a, se pou nou di w nan peryòd sa a, e aktè nou yo, e yo an karantèn, yo pa ka sòti. Sa vin fè nou vin oblije fè yon ti kanpe sou feyton ke nou t ap jwe yo nan dènye moman yo, paske nou pa ka pran lari pou n al filme, e sitou anpe nan nou menm nou gen pitit, nou pa ta renmen e mete pitit sa nan danje akoz de nou menm. Donk pou nou ta pran lari, epi w tande nou vin avèk maladi an sot deyò a, epi pou pitit sa ta vin pran l, bon ke nou t ap santi ke nou koupab anpil sou dosye sa yo. Pandan w ap di sa, m pa gen pitit non. Ou menm non, ou pa nan afè moun ou menm. Se poul ou ye. Wi. E m ap mande nou anpil eskiz ankò. E m ap di nou mèsi, mèsi dèske nou te kòmanse avèk nou e depi an kòmansman e nou la toujou. Bon, m kwè anpil nan nou menm pral mande èske se videyo ke nou p ap lage ankò. Non, n ap toujou lage videyo. N ap toujou lage videyo. N ap lage ti videyo, nou ka fè nenpòt lòt ti videyo bagay anndan kay nou, n ap moutre anpil moun anpil bagay. Men tankou nan feyton yo, n ap oblije fè yon ti poze poutèt rezon sa, pase aktè, aktris yo p ap kapab disponib poutèt moman karantèn sa nou konnen ki trè difisil pou anpil nan nou menm nan. Koupe! M ap pran yon pati nan espas sa pou m di nou, e nou pwofite lave men nou silvouplè, e lè nou fin manyen yon bagay oubyen si nou ta sòti nan lari, ke m konnen w, nou ta sòti nan lari, e antre nou antre, lave men nou, ke l ap trè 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 byen pou nou mezanmi, itilize mask alidja. E paske gen anpil nan nou menm, sitou an Ayisyen, nou pa kwè nan maladi an e nou pa vle mete mask alidja, nou pa vle lave men nou vre. Men mwen m ap mande nou silvouplè, bagay la se yon bagay ki serye li ye, anpil moun ap mouri se vre, e m ta renmen ke m ta renmen ke pou nou te kapab e swiv konsèy doktè yo avèk tout moun yo k ap ban nou yo sou sa k ap pase a. M ap di mèsi avèk la belle Michou, Jean Charles e Stanley Durandise. M ap di nou mèsi mezanmi a nou tout lan paske nou toujou la pou mwen, nou toujou ap sipòte m. M ap salye Majorie sou bout sa a ki toujou sipòte nou, ki toujou ap ede nou priye tou pou nou toujou ret an bòn sante. E mwen gen Perla, yon moun ki toujou la pou mwen, k ap ba nou konsèy, k ap kòmante, k ap di nou kisa k bon avèk sa ki pa bon ankò. Se moun pa ka kite dèyè. M gen tou se Barry Ben Media, zanmi, se youn nan nèg ki toujou la pou mwen tou, k ap toujou sipòte, jan m di nou an, e Ti Jèn Rosemon. Rosemon. Ti milyonè, yon bon non, bon non YouTube nan mezanmi. Menm jan avèk nou. Yeah. Menm lè nou plen baz, nou pa granmoun pou sa non. Non, monchè. E ti jèn nou ye. E moun sa yo m pa bezwen site non yo, moun sa yo se moun staff lan ok. Yo youn nan pa la ke pou yo ta prezante figi yo youn dèyè lòt pou yo kapab ap e di nou mèsi e pou yo kapab esplike nou pwoblèm k ap pase yo men e nou fè sa pou yo paske moun sa yo pwoblèm nan se ke toutan ret anndan lakay yo yo vin oblije pa kapab soti. E m gen yon lòt ti kesyon, yon lòt ti bagay wi. Yo pa di mèsi, yo di mèsi. Sa se yon atansyon. Mèsi a nou tout e bòn jounen.